Se ou, nèg yo tèlman aktè nan ling lan la. Gade depi maten m chita la. E yon moun pa jwenn ki di m ann ale. Pa jwenn yon moun. E lontan m te konn jwenn moun. M pa jwenn yon moun. Bouch mwen blanch la. E mwen anyen m pa ka jwenn. Se ou. Ou lavi. Ou pa janm sa la. Oh, de m la, m la kal la byen pwòp wi. Ap voye m nan ti sous. Oh, pote sa, pote sa ba, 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 bay bourik la. Hein? Hein? Sa m konnen m, hein? Byen bon. Ah, chofè. Sa gen la? Ah, konbyen kòb w ap lage m nan ti sous? Ou prale? Hein? Ou prale? Oh, oh, si m pa ta prale, m pa t ap di w konbyen kòb w ap lage m nan ti sous. Ah, ou ban m, ban m 250 goud. Hein? 250 goud. Rete. Ou ka al depoze m jan m wè w la? Ou wè moto sa? Wout ti sous se wout li fè chak jou. Ou wè, epi moto sa konn wout ti sous anpil. Ou wè la, ou mèt ban m kòb la, depi lè pye m te long, m t ap fè wout ti sous. Ou konprann? Ou mèt ban m kòb la, moto a pral depoze w nan ti sous.